Wi, papa. Tout sa n sot pale la, vin nou fè yon ti dyalòg la. Ou pa benyen kouri antre anndan, ti rès manje w gen anndan, yo p ap manje li. Nou mèt chita la, Nik, fòk nou pale tou, ou pa sèlman met manje w, lide w sou manje. Bon, Nik, daprè tout sa n sot pale la, n pale bagay serye. Ou konnen depi piti m ap envesti nan ou. E gras a Dye m arive fè kay sa, se pou ou l ye. E depi a laj de 2 zan, m ap peye lekòl pou ou. E ou vin arive fè 14 an sou ban lekòl, sa vle di gen ti bagay m pa ka pa kontinye fè pou ou. Nan tout bagay yo la, paske lekòl klasik la li bon wi, men fòk ou gon bagay nan tèt ou. Ou pa ka chita la ou pa gen anyen nan tèt ou menm. Men, e ou pral deside, kisa w wè m ta fè pou ou, m ka peye pou ou pou al aprann. Ou chwa pitit mwen, pale a papaw. M te di sa deja, men. Wè, e sa m rayi avè w la, e ou toujou ap tann se mwen k rive sou ou, e mwen k papa w oubyen ou k papa m? E ou k ap depanse a? Non, m pa t vle di sa, ou konnen gen anpil bagay ou t ap jere papa. Ya, pale a papa w. Men sa m te vle al aprann nan, m te vle al aprann polis. Kisa? Polis. Papa!